Nan videyo jodi a, mwen pote anpil enfòmasyon pou ou. E enfòmasyon sa yo gen pou wè avèk avyon. Si w se yon moun ki renmen vwayaje, si w se yon moun ki renmen monte avyon, mwen konseye w gade videyo sa jiska lafen paske w ap aprann yon bagay kanmenm. Nòmalman, w ap jwenn yon pilòt e yon kopilòt pou vòl ki pa long yo. Pou vòl ki long yo, w ap jwenn avyon an genyen yon pilòt epi 2 kopilòt. Avan m al pi lwen, m ap di w e pilòt la e kopilòt la, tou 2 genyen menm kapasite, tou 2 kapab pilote avyon an. Se pa paske w wè youn se pilòt, lòt la se kopilòt pou w panse pilòt la pi fò ke kopilòt la. Fò m di w, ni sa k pilòt la, ni sa k kopilòt la, yo tou 2 gen menm kapasite a, yo tou 2 yo pran menm antrenman an, yo tou 2 ka pilote avyon an. Yo tou 2 gen kapasite sa. Sa vle di, pilòt e kopilòt, pa gen youn ki pi fò pase lòt. La sèl diferans sè ke pandan vòl la, moun k ap fè avyon an vole a se pilòt la, e moun k ap ateri avyon an se pilòt la. Men, pilòt la ak kopilòt la, yo tou 2 ka fè menm bagay la. Kounye a la, ou menm k ap gade videyo sa a, lè w anndan yon èpòt oubyen lè w anndan yon avyon, kòman w fè konnen kiyès ki pilòt la e kiyès ki kopilòt la? Fò m di w li fasil pou w rekonèt kiyès ki pilòt la e kiyès ki kopilòt la. W ap jis gade sou epòl moun ki pilòt la, w ap wè l genyen 4 ba. E w ap jis gade sou epòl moun ki kopilòt la, w ap wè l genyen 3 ba. Pilòt e kopilòt yo itilize inifòm. W ap jis gade sou chemiz pilòt la, w ap wè l gen 4 ba. E w ap jis gade sou chemiz kopilòt la, w ap wè l gen 3 ba. Li fasil pou rekonèt yon pilòt, li fasil pou rekonèt kiyès ki kopilòt la. Sonje m di nou, yon vòl ki kout nòmalman genyen yon pilòt e yon kopilòt. E yon vòl ki long nòmalman genyen yon pilòt e 2 kopilòt. Kounye a la, pandan vòl sa yo, èske pilòt la ak kopilòt la manje menm manje? Repons lan se non. Pilòt la ak kopilòt la, yo pa manje menm bagay. E poukisa? Trè fasil pou m reponn kesyon sa a. Se paske yo vle evite ke tou 2 pilòt yo malad an menm tan. Pilòt la ak kopilòt la, yo manje 2 manje diferan. Yo chak manje manje pa yo. Si move chans manje a bay youn dyare, enben se pa tou 2 k ap gen dyare paske yo pa manje menm manje a. Si move chans manje a fè youn malad, enben se pa tou 2 k ap malad paske yo pa manje menm manje. Nan vòl ki long yo, èske pilòt yo dòmi? Repons lan se wi, pilòt yo dòmi, pilòt yo repoze san pwoblèm. Alò, tou 2 pa repoze an menm tan, men yo dòmi, yo repoze. Anndan avyon an, genyen kote pou pilòt yo al repoze yo, genyen kote pou pilòt yo al dòmi. Jan mwen di a, tou 2 pa al dòmi an menm tan, tou 2 pa al repoze an menm tan. Pandan n ap pale de avyon komèsyal la, m ap tou pwofite ba w ti enfòmasyon sa a. Yon avyon komèsyal genyen 18 oubyen 20 kawotchou. E pou yo bay kawotchou sa yo van, yo pa itilize lè ou wè ke yo itilize pou yo bay yon kawotchou machin van. Yo itilize yon bagay ki rele azòt, e azòt la se yon kò gaze. Donk, pou yo bay yon kawotchou machin van, w ap wè yo itilize lè nòmal pou yo plen l van. Enben, pou kawotchou avyon an, yo pa itilize lè sa a, yo itilize yon bagay ki rele azòt, jan m di a. Menm jan w wè yo chanje yon kawotchou machin, se konsa tou yo chanje kawotchou avyon yo tou. Men, fò m di w, kawotchou avyon an, li kapab bay anviwon 500 aterisaj avan yo chanje l. Menm si kawotchou avyon yo an bòn kondisyon, yo pa gen anyen, avan chak vòl, w ap wè ke pilòt yo, yo menm, yo tcheke kawotchou yo, yo gade yo. Mwen panse nan tout sa m di w yo la a, w ap aprann yon bagay kanmenm. Pa bliye kòmante pou w di m si w te renmen videyo a. M pa pale san m pa raple w pou w abòne pou w ka ankouraje m. Mwen se Alexandre Diné, m ap ba w randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.